Bondye fè Facebook pa gen mèt. Ou te imajine w m ap ka live jodi a, si se te yon frekans radyo, epòk 2010 se radyo ki t ap mennen. Ou te ka fè m sa monchè. Lè se Guy Wewe radyo a sèlman, ou te ka blaze m epi m poze. Yè, ou poko fin fè live la, yè nou rive nan konferans lan, ou te konn salye m ou pa salye m, ou konn sa w fè a? Ou rive nan konferans de près la, ou vini nan konferans lan ou pa salye m, ou salye tout nèg ki kote m yo, paske w konnen w ap. Valè nèg ki voye tenten, poukisa w pa vin opine de yo, mwen m pa voye tenten, tout sa k ban m remò, se bagay pou ta vin la pou di yo felisitasyon nèg peyi m, bon sa nou gen avè m menn, lavizit, Pòdepè pou Pòdepè monchè, lajan kreye yon stabilite menn, yon amitye, yon fanmi, yon peyizan triyonfe, pa kite lajan chanje w, yo k pou chanje lajan. Ki 4? Ki 4 ou te Orlando, lè nan poul pòde Orlando m fin kraze devan w lan, lè w te nan sak cho sa w te di? Anyen w pa t di de mwen. Ou menm, jounen jodi a, si ou pa t ap chèche yon bagay nan biznis lan, si te gen kòb nan biznis lan vre, te gen yon stabilite. Ou menm ki ka, te pa nan bagay sa w ta vini pou moun ap mete w anfas moun, poze w kesyon. Ou pa ka di sa k reyèl la non. E nan Rap and Family ou te ye Kit Kat. Si yon moun sonje Rap and Family alepòk, ti medam yo te di lè n ap danse Rap and Family. Se Kit Kat wi, e se ti dam Rap and Family a, e Kit Kat wi. Nou sezi. Nou gen dwa pa t menm wè se li. Kit Kat nou wè k nan sak cho. Kounya la a, nèg bezwen, nèg bezwen, konprann, nèg bezwen mete anfas moun nan e Kit Kat wi, nou pa konn Kit Kat? Kit Kat sak cho, demwazèl la nou wè k penyen woule a. Nou pa t konn Rap and Family, ansyen moun yo. Si m la, men vin demanti. Men si biznis lan te gen kòb, ou panse Kit Kat t ap vin chita la? Nan sak cho, pou l pa ka fè sak sak nan nòmal la, l oblije ap mache sou lòd, l oblije di sak pa reyèl tou. Pandan Kit Kat kwaze m Las Vegas, li fè foto avè m, fè videyo di, Vag, manman m se fanatik ou wi. Kit Kat wi k t ap di m sa. Jounen jodi a, pou l ap pot gwo konsèy sa yo, e l te wè m wi. Poukisa w te rele m ou di m manman w renmen m? Ou pa t ka rele m tou chita w ban m konsèy sa yo? E sou rezo a menm? E la tribinal la ye? E wòb la, wòb la for life. Pa gen moun ki ka fè m retire l. M ap modifye l. Menm de choz la m rekonesan. M pa bezwen di w pou yon èt imen, pou yon moun ki fè yon bagay pou mwen. Wè de choz la m rekonesan. Wè wòb la, e wòb la k mennen m isi. Lè m te vin a wòb la, depi lè m te nan entèvyou lè w te fè 14 mil moun nan, ou te tou di vag, wòb la pa bon non. Lè m te vin a wòb la, se yon sandal atizana k te nan pye m. On ti sandal bòs kòdonye yo koud, e youn ki te nan pye m ak on wòb. M te tonbe èpòt la la, fòt la dèdal. Lè sa, se a menm wòb sa, ou t ap tonbe nan mach eskalye radyo la pou ban m on entèvyou, pou al fè kapital ou. Mwen menm tou, m te gentan santi se chèche w ap chèche vizibilite pa w, men menm mwen te pran sa w ap ban mwen an tou. M te pran entèvyou a oserye, m pase bèl, men m pa t janm konnen w pou moun. Ou konn pou moun? Si nou, si la, m di w m di, si Ipolit pa t prese, e foto nou k t ap sou lajan wi. Lajan fè n bliye menm peyizan nou wi. E nèg Pòdepè e nèg lavizit wi. Avan yo fè m sonje sa wi. Avan yo wè m ou fè m sonje, men poukisa lè w dèyè mikwo a konbyen moun ap gade w lè w dèyè kraze m nan? Konbyen mizik ou konn woule m mwen deja? Poukisa lè m fè mizik yo pa chèche yo tou woule? Gade slogan. Gade slogan w tap men, men. Epi fè sa w renmen. Travay nan solèy pou manje nan lonbraj. Depi w vle milyonè san travay, w ap mouri san malad. Lè sa w te kontan wi. Ou menm di m depi m antre nan studio m fè sa yo, w ap ede m pase afè yo. Enhen, ou te renmen sa yo. Bann ipokrit. Ou pa wè tout tan n fè? Ou wè nou chita menm kote n ap bwè n ap manje. Ou wè konsèy sa yo te ka pote mwen. Men ni. Ou wè? Men ni. La nou te Las Vegas ansanm. Menm emisyon ou wè yo fè sou do m nan ansanm nou te ye la. Kot konsèy sa yo te ye? E sou rezo a enspirasyon yo vini? Ou vin mete w live pou w blaze m, e vre? Mwen m di nou sa, lè m mouri on nèg a blaze m. Toutotan mwen menm m gen rezo pa m nan, m gen followers mwen yo. Ki mele m nou pa woule m, nou ta avè m deja, fanatik mwen gen megabay. Moun ki renmen m yo gen megabay, yo renmen m deja. Ki mele m, ou pa woule m.